la moun mwen yo, jodi a mwen vin reponn 7 kesyon pou nou. Avan m reponn kesyon sa yo, m ap di nou yon bagay kilè pou nou fè resèt. Kilè w fè yon resèt? Pa egzanp, si w ap plede chache travay, w al nan entèvyou, yo pa janm rele w, w al nan plizyè entèvyou, yo pa janm rele w, plizyè konpayi, yo pa janm rele w, kounye a la ou ka fè yon bagay. Se pa tanzantan pou nou ap plede fè. Nou eseye yon bagay, li pa mache, enpi nou kouri fè. Non. Fò nou bay bagay yo yon ti tan pou yo mache. Mwen jwenn plizyè kesyon sou chanèl la. Pa egzanp, kisa e kisa pou fè pou jwenn travay? Ki zanj ki mache avè m? Ki pafen pou m sèvi? Mwen pral reponn 7 kesyon nan sou videyo sa a. Eskize m paske mwen sitèlman bizi, mwen pa gen tan pou m fè videyo vrèman, e m pa touche pou sa. Men ti konesans mwen genyen, m byen kontan pou m pataje l avèk nou. E si pa egzanp, ou eseye yon bagay plizyè fwa, li pa mache, kounye a la, ou kapab mande èd. Ou kapab mande espri yo, jeni yo, mètrès zanj yo, pou yo ede nou. Men fò nou pa chita konsa. Fò kòmanse yon bagay pou ka jwenn rezilta. Tankou la, si w bezwen travay, oubyen w bezwen pou yo ba w, pou yo ogmante sou kòb ou nan travay ou, well, ou konnen se pou you have to prove yourself. Se pou fè, se pou moutre ke ou merite sa w mande a. Lè fini tou, si w se yon moun ki renmen biznis, e eseye yon bagay. Mwen menm, mwen mete tèt mwen nan stock market, pou sa k mache avè m yo, fè l mache pou mwen. Se sa m ap fè la kounye a la, m foure tèt mwen nan stock market. Ou menm tou, ou gen dwa chwazi yon biznis ou renmen, epi ou lage, ou travay di, ou lage sa nan men zansèt yo, nan men Bondye, nan men zansèt yo, nan men zanj yo, pou yo ka ede nou avèk sa nou bezwen an. Kounye a la, m pral reponn 7 kesyon pou nou. An nou swiv. Ok, premye kesyon an yo poze, kisa pou m fè pou m jwenn travay? Kisa w ap fè pou jwenn travay? Premyèman, w ap bezwen yon balèn kouzen zaka. Lè fini, w ap bezwen yon lwil ki ale avèk travay. Tankou la, ou kapab achte yon lwil pou travay. Ou kapab, si w pa gen lwil pou travay la, ou kapab, nenpòt lwil ki di travay oubyen work, ou kapab achte li, epi w lage 3 ti gout nan balèn kouzen zaka a. Oubyen, si w pa ka jwenn balèn kouzen zaka a, ou kapab pran balèn Sen Jozèf la tou. M ap mete yon priyè pou travay Sen Jozèf nan sou chanèl la. E men priyè a. Epi n ap bezwen yon ti lwil ki di steady work oubyen nenpòt, oubyen yon ti lwil senp. N ap lage 3 ti gout ladan, lè fini n ap resite priyè a pou 7 jou, oubyen 21, 7 jou, 14 jou, 21 jou. E se si nou pa ka jwenn travay, wi, n al nan plizyè entèvyou, nou pa ka, yo, n al nan entèvyou, yo pa pran nou, yo pa chwazi nou, nou kapab fè sa, n ap di priyè sa, priyè a Sen Jozèf sa, ou menm, e m ap mete, e rele m sou WhatsApp, m kapab voye priyè a ba nou. Ki zanj, kòman w ta fè konnen ki zanj ki mache avè w, sa depann de dat de nesans ou, lè ou te fèt. Ok, ou kapab voye sa ban mwen, epi mwen kapab fè yon tchèk pou ou, yon limyè pou ou. Se yon jan ou te ka konnen ki zanj ki mache avè w, gen plizyè jan ou te kapab fè sa. Si w ta bezwen konnen ki zanj ki mache avè w. E ou kapab fè yon limyè, ok, e ou kapab rele mwen oubyen tèks mwen, m ap tcheke pou ou, sa se gratis, m pa chaje pou sa. Oubyen ou kapab al nenpòt kote, epi y ap di w ki lwa ki mache avè w, oubyen ki zanj ki mache avè w. Ok, ou kapab fè sa. Men, rele m nan, l ap pran yon ti tan, li kapab pran m yon jou pou m fè sa pou nou. Ok, paske mwen reyèlman bizi anpil. Oubyen si w vle, ou kapab jis fè yon bagay trè senp. Yon vè dlo, yon balèn blan, lage 3 grenn sèl ladan, epi rele 4 eleman yo, epi di ou ta bezwen konnen ki zanj ki mache avèk ou, pou yo vin pale avè w. Mete balèn nan bò tèt ou avèk tout vè dlo a, epi se konsa y ap vin pale avèk ou, w ap konnen non zanj ki mache avèk ou. Ok, m ap repete l pou nou, yon balèn blan, yon vè dlo, lage 3 grenn sèl ladan, epi w ap fè demann ou pou ka jwenn, pou ka konnen kisa k mache avèk ou. Lè w fini avèk dlo a, ou kapab bwè li oubyen ou jete li, ou lage, ou jete dlo a nan non zansèt ou yo, nan non lwa yo. E boul bòlèt, boul bòlèt, se pa tout rèv ki bòlèt. Gen defwa ou konn fè yon rèv, se avèti y ap avèti w pou yon bagay ki pral pase, pou yon bagay ki pral rive w, yo di fèt atansyon. M konnen nou menm Ayisyen nou pran tout rèv pou bòlèt. Se pa tout rèv ki bòlèt. Tande, se pa tout rèv ki bòlèt. Gen de rèv, se, ou konnen rèv se senbòl. Ok? So, se pa tout rèv ki bòlèt. Mwen menm lè m ap fè yon demann, m toujou di vin pale avè m klè. Si se yon boul n ap ban m jwe, moutre m ni, men pa moutre m yon kabrit oubyen yon chen pou m al tcheke nan tchala pou m konnen sa tèl, sa chen chat bay. Non, m di yo m pa nan sa. Si nou pa ka ban mwen l klè pou ka moutre m ni menm, m pa bezwen l, li pa pou mwen. Ok? Tou dènyeman la, m te ap wè ti chen, ti chen, ti chen, ti chen nan rèv mwen, epi 15 fè aktyalite. M pa jwe l paske m te fè yon demann, m di pou yo moutre m li byen klè. Si yo pa moutre m ti chen, ti chat, m al tcheke nan tchala pou m konnen sa chen, chat bay. M pa ladan, m toujou jwenn sa. Wi Dantò, m tande pale n ap pale wi. So, se konsa m ye. So, mwen menm tou, m bay lwa yo anpil pwoblèm tou wi. M konnen m dwòl, m ba yo anpil pwoblèm nan tout bagay, men yo toujou la pou yo pwoteje m. Zansèt yo toujou la pou yo pwoteje m. Ok, pafen. Gon moun ki poze kesyon, ki pafen, a ki pafen pou l sèvi, e pou l ka jwenn chans, bagay sa yo. Se pa tout pafen k pou ou, gen yon pafen espesyalman ki pou ou. Men si w pa konn pafen, pafen w lan, ou kapab rele m, epi m ap di w konsa, men a ki pafen pou sèvi, dekwa pou chans ou ka ogmante, men pafen pa w la menm. Oubyen si w pa vle fè sa, ou kapab achte yon pafen chans ki rele begamòt. Ok, sa se pafen chans li ye, li rele begamòt, oubyen ou kapab achte yon pafen ki rele Oud for Greatness. Ok, m ap mete foto yo la, ou wè, begamòt, Oud for Greatness, ok, ou kapab achte sa yo. Ok, e lè nou, ok, senkyèm kesyon, lè nou move nan yon kay, nou konnen fò nou bale kay la, tankou la, kòman pou clean yon kay? Kon espirityèlman pou retire bagay negativite nan yon kay. Ok, premye, lè n ap move nan yon kay, nou pa move avèk bale, nou soti avèk li nan lòt kay la pou vin bale new kay la. Non, achte new bale. Tout bagay, achte mop, sipoze new. Bale, achte new bale, new mop, bagay sa yo. E lè fini achte Florida, mete Florida nan dlo a. Lè fini boule ansan pur, ansan legliz yo, e nan kay la, ok? E pou nou pirifye kay la, epi nou kapab resite Sòm 23 nan kay la, ok, oubyen Sòm 95 nan kay la, ok, oubyen Sòm 4. Ok, gen yon moun ki poze yon kesyon kisa pou l fè pou paran yon moun li renmen asepte l. Sa vle di ke li renmen yon ti dam, epi paran dam nan pa asepte misye, rezon pou lakèl yo pa vle misye, yo pa asepte misye. Kisa pou l fè, kisa pou l fè pou paran asepte l? Bon, sa se yon kesyon li pa fasil a reponn, paske yo pa kapab, yo ka pa renmen karaktè moun nan, men moun nan pi devan ou kapab fè yo renmen w pou jan ke w aji avèk, pou jan ke w aji. Tankou lè w konn moun nan konn wè w pou la premye fwa, li pa konnen w ni an pent ni an penti, li jis pa renmen w, li jis pa renmen fòm tèt ou. Se ou menm pi devan ki pral fè dè choz ki jan w pral aji pou fè paran moun nan renmen w. Ou konn sa vle sitou paran ayisyen rasis anpil. Yo kapab wè moun nan akoz de travay ou fè, yo pa renmen w, ou pa doktè, ou pa avoka, yo gentan pa renmen w pou pitit yo. Se ou menm ki pral montre ke valè w pou fè moun nan renmen w. Dayè si fanm nan renmen w, e si fanm nan renmen w, paran l pa ka fè l pa ret avè w si l damou pou ou. Love is your greatest weapon. So, e nan premye maji ou pral fè, fè paran moun nan renmen w oubyen resèt pou al fè pou fè paran moun nan renmen w, m pa gen resèt sa. E m te bay yon fèy, fèy ki rele fèy delivrans pou delivre yon moun, se yon resèt ki trè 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 pisan. E m te bay moun nan, yo pa ka jwenn fèy la vrèman vre, li rele fèy delivrans, gen moun ki jwenn li, e ki reyisi, gen moun tou y ap chache l, yo pa ka jwenn li. E bon, sa m te ka di nou, nan plas fèy delivrans lan, nou kapab itilize yon fèy ki rele Rose of Sharon. Ok? Li rele Lily of the Valley, Rose of Sharon. Si nou ale nan Walmart, n ap jwenn li, n ap jwenn Rose of Sharon nan, n ap jwenn lili a. Ou kapab achte lili a nan plas li, ou kapab achte Rose of Sharon, li rele Rose of Sharon, Lily of the Valley. N ap bezwen yon hisop, ok, avèk Rose of Sharon nan, si se beny nou pral pran, n ap bezwen yon hisop, Rose of Sharon nan oubyen Lily of the Valley. Ou tande, al nan Walmart, di yo ou bezwen Lily of the Valley, epi y ap ba ou l. Ok? So, e ankò, m rele Nago, yon moun ki pa konnen m, mwen menm mwen se yon inisye Rosicrucian, e mwen pa travay kòm ougan bòkò, mwen se yon òm espirityèl. M pa fè, tankou la, m pa yon bòkò. Mwen inisye kòm yon Rosicrucian. Ok? So, mèsi anpil pou nou abòne sou chanèl la. Eskize m paske m gen lontan ke m pa mete videyo. Yo poze anpil kesyon poze vrèman vre, men m pa akoz de travay, m bizi, m pa gen tan pou m fè videyo. E gen anpil moun ki mete, k ap fè videyo, yo wè sa m ap fè a, epi y ap fè pa yo tou. Ban m di w yon bagay byen, whatever yon bagay, depi yon bagay pa bay rezilta, m pa mete l. Fò m viv yon bagay pou m mete l. Si m pa viv li, m p ap mete l. Si m di yon moun al fè yon bagay, ou pa jwenn rezilta non. M poko janm jwenn yon moun, e pa djòlè m ap fè non, men m poko janm jwenn yon moun ki di m yo fè yon bagay, yo fè yonn nan resèt mwen yo, yo pa janm jwenn rezilta. Se mèsi bagay sa yo, moun pa konnen ap rele m ap di m mèsi. Moun pa konnen ap di m mèsi bagay sa yo. So, once again, thank you for subscribe. Don't forget subscribe to my channel. N ap toujou jwenn jan ti resèt sa yo. E m ap fè plis efò pou m mete jan videyo sa yo pou nou. E until next time, adios.